Koulè 7 tèt la nou konnen kiyès li ye. Nou konnen se Brant, Akra, Mez, Silvera, Boulos, se nèg sa yo. Ebyen mesye m di n sa. Dechoukay la pral lakay nou. Dechoukay pral lakay nou kounya. Yo pral mete nou deyò. Dechoukay pa konn fèt san koupe tèt. Revolisyon pa konn fèt san koupe tèt, san kraze brize, san boule. Nou pral lakay nèg sa yo kounya. Babekyou! An avan sòlda! Kris! Bougòy! Ti Lapli! Lanmò 100 jou! Popilasyon an bezwen n kounya la. Popilasyon an fè apèl avèk nou pou debarase nou avèk koulèv 7 tèt la. Paske ti mamit diri 200 goud, ti mamit pwa 200 goud, ti mamit farin 300 goud. Mezanmi, ti bwat lèt 125 goud, espageti 125 goud, ti sak diri 1100 dola. Ki kote sa prale? Anmwey pou koulèv 7 tèt la! Anmwey pou la famiy 11 an! Objektif sa m ap di maten an la, kisa l ye? Se revolisyon peyi Dayiti a ki kòmanse. Revolisyon an kòmanse kòman? Yo toujou di ke Ayiti pa prè pou fè revolisyon. E maten an, mwen menm nan tout konferans de près ke m toujou ap bay, mwen di ke pwoblèm peyi Dayiti, li pa pwoblèm prezidan, li pa pwoblèm premye minis, li pa pwoblèm senatè, men li se pwoblèm 11 grand famiy yo. Li se pwoblèm 11 grand famiy yo. Li se pwoblèm koulèv 7 tèt la. Se koulèv 7 tèt la menm k anpeche peyi Dayiti avanse. Jounen jodi a la, nou pral fè revolisyon, nou p ap fè l pou malere ankò. Popilasyon an, mwen tou lanse kri alam sa avèk nou. Pa al dechouke bagay malere yo ankò. Paske malere yo nan menm klas ansanm avèk nou. Pa bliye, gon lis 11 famiy ki nan lari. Nèg yo te pale, yo voye odyo, yo pale, yo di ke fòk yo pouse do nou ale, paske yo di tè sa pa tè nou. Nou pale de Brant, nou pale de Akra, nou pale de Mez, nou pale de Silvera, nou pale de Bidyo, nou pale de Dip. Mesye, nou pale de Boulos. Se fanmiy moun sa yo k anpeche Ayiti avanse. E nèg sa yo mande pou yo detwi nou, pou yo manje nou, pou yo kraze nou, pou yo fè n pa ka viv nan peyi a, paske peyi a pa peyi nou yo. Yo vle mete nou deyò. E nan rezon sa ke maten an m pran ak sou odyo Jeneral Christ la voye sou tout rezo sosyo. Christ, popilasyon avè w. Popilasyon ap tann ou. Babekyou, popilasyon avè w. Popilasyon ap tann ou. Se moman sa menm popilasyon an bezwen w. Popilasyon an bezwen nou. Moman sa se moman pou n fè revolisyon pou peyi a, pou n pouse do blan sa yo, pou n pouse do milat sa yo, pou n mete yo deyò nan peyi a. Ariel, pa bliye, nou te pale avè w. Nou di w ke gaz la, se yon pwodui transvèsal ke l ye. Depi ke w monte l, l ap fè, l ap fè, l ap fè sa m ta di, l ap monte tout lòt pri pwodui nesesite yo. Nou te di w pa monte gaz la. Okontrè, pale avèk minis komès ou a sou pri pwodui alimantè yo, fò l ti amelyore l. Pale avèk bank BRH, pale avèk BNC, di yo konsa, dola 50 popilasyon an, dyaspora a mete pou popilasyon an, fè yo jwenn kòb la jan l ye a, pa manyen dola. Bat pou dola desann a 75 goud, dekwa ke pou tout moun kapab manje nan peyi a. Jounen jodi a nou wè ke pèp la gen pwoblèm menm dlo, dlo pèp la pa ka jwenn pou l bwè, pèp la pa ka manje, pèp la pa ka moute machin, pèp la pa ka jwenn moto, mezanmi nan ki peyi pou yon galon gaz ap vann 700 dola? Anmwey pou Ariel, anmwey pou 11 fanmiy lan, anmwey pou koulèv 7 tèt la. Koulèv 7 tèt la nou konnen kiyès li ye, nou konnen se Brant, Akra, Mez, Silvera, Boulos, se nèg sa yo. Ebyen mesye m di n sa. Dechoukay la pral lakay nou. Dechoukay pral lakay nou kounya. Yo pral mete nou deyò. Dechoukay pa konn fèt san koupe tèt. Revolisyon pa konn fèt san koupe tèt, san kraze brize, san boule. Nou pral lakay nèg sa yo kounya. Babekyou! An avan sòlda! Kris! Bougòy! Ti Lapli! Lanmò 100 jou! Popilasyon an bezwen n kounya la. Popilasyon an fè apèl avèk nou pou debarase nou avèk koulèv 7 tèt la. Paske ti mamit diri 200 goud, ti mamit pwa 200 goud, ti mamit farin 300 goud. Mezanmi, ti bwat lèt 125 goud, espageti 125 goud, ti sak diri 1100 dola. Ki kote sa prale? Anmwey pou koulèv 7 tèt la! Anmwey pou la famiy 11 an!